Va, enpòtan, wi, mwen sa rale va non cheri, paske gen bagay pou n pale nan va, paske lè sa se lè va l ye. Ok, gade sa. Non, fò al nan va menm, Romeo, gade sa. Lè sa se lè va l ye. A wè, a wè, wi, men bagay la. Men va ki va. Men va ki va. Lè sa se lè va l ye. Pataje chè live la, paske gen pawòl nou pral pale la ki enpòtan. Ekip Zafèm nan, va sou non jodi a, mesye, va depi maten, m oblije lage va Montréal, Canada pou l ap vire anlè tèt tout kote nèt. Ok. Ban m ba w sa k pral gen wikenn sa, vrèman enpòtan, avan n antre nan va a, Romeo gade sa. Wikenn sa nan lakou Nepoz, wikenn sa nan lakou Nepoz, n ap gen ekip. Samdi k ap 8 jen, ekip ap Nepoz, moun Nepoz deplase an foul. Paske arive sòti albòm sa, ekip Makiye Mizè w, djaz sa k ap jwe byen e l afiche anpil. E pi fò sòti ke ekip fè tout bon. Li bon ni pou djaz la, li bon ni pou pwomotè ki fè bal avèk djaz la. Anben 8 jen la, nan lakou Nepoz, Reggie Mix, mwen gade sa nou oblije moute Reggie paske mwen menm lè m sòti, pwomosyon k mennen m sòti. Reggie, samdi demen an Reggie Mix, pa gen wout pa bwa, n ap pike pou Nepoz. N ap sot Nepoz samdi k ap 14 jen nan West Palm Beach. N ap gen ekip avèk Tony Mix, All White. Sa se lakay mwen. 23 jen, ekip pi rèd. Ekip ap nan Las Olas Downtown Broward avèk Kay. Se pou sa se pou 23 jen. Mesye, chak samdi m pral pran ekip wi la. Reggie Mix chak samdi Reggie. Reggie Mix mwa sa, chak samdi se ekip li ye. E la n prale Reggie. E la n prale. Soti Nepoz, le 8, le 14, West Palm Beach. 23, Broward Las Olas, 29 jen, ekip ap nan Sendomeng avèk atis Pierre Jean, 30 jen, djaz sa li menm ap nan lakou New York City sou bato. 8 jen, n ap gen Wed k ap nan Kalalou. 16 jen, n ap gen Zafèm k ap sou bato. E sa se pou le 16 jen. Moun New York City, al full bato sa, vrèman enpòtan paske tikè yo ap vann la agogo. 23 jen, m di l deja, ekip, 3 jiyè, n ap gen Zafèm nan Club Ivy West Palm Beach, sa se Tche Production k ap fè sware sa. Timo Nach Nach, Timo Nach gen yon bèl bal la, hein. Bon, mwen, Le Grand Nord, Le Grand Nord, se pou le 20 jiyè nan Ramada Hotel. 22 jen, n ap gen Harmonik Djidji nan Oakland. Sa se Ti Joël TG, Dadou Koulè k ap fè sware sa a. 13 jiyè, n ap gen Kreyòl la, Tropicana d'Haïti. Konnen avan m pale, fò m al nan 3 peyi yo avan. Sa vrèman enpòtan. 19 jiyè, n ap gen Djapot avèk Seklan nan West Palm Beach nan Club Ivy. 7 jiyè, nou konnen deja, se yon sèl randevou, se Sunfest. 7 jiyè, Sunfest, se yon sèl randevou. Sa pa gen manti ladan l. Ah, lòt mwa yo m ap vini, wi. Lòt mwa yo m ap vini. Hein? Lòt mwa yo m ap vini. Paske ann kanpe, ann fè l avèk mwa jen pou mwa jiyè. L ap pi bon pou nou. Ok. Ann antre nan va, Romeo gade sa, ann al nan va dwat, pa gen kanpe la, Romeo gade sa. Wikenn nan, kòman wikenn nan te ye pa bò isi, nan Miami? Gérald Calico, misye ki t ap fete fèt li avèk Seklan, Valide, Valide se yon djaz nou konnen deja ki soti lakou New York City. E menm samdi swa a tou, te gen T-Vice a Kay. Menm samdi swa a tou, te gen Harmonik Klass nan D4. Sware sa a bèl anpil. Harmonik gen kèk tan li pa jwe nan mitan pil moun sa yo, men samdi swa, Harmonik Klass, de djaz sa yo byen pase nan D4. T-Vice Kay, jiskaprezan, T-Vice, jan m toujou di l, se djaz k ap jwe pi byen nan moman an, avèk Kay k ap jwe byen. Yo fè yon trè bèl fèt samdi swa. Kay te nan West Palm Beach la vandredi avèk Osval. Fèt sa a byen pase tou. Bò kote Gérald Calicot Hollywood, nou konnen Gérald Calicot t ap fete fèt li, men pat, Gérald pa t gen djaz ki pou ta kanpe anfas de sware sa yo. T-Vice, Kai, Klass, Harmonik, men kanmenm Gérald fè yon trè bèl fèt e anpil zanmi te vin fete avèk Gérald Calicot ki gen yon trè bèl klèb ki se Hollywood Live. Se sa. Se konsa wikenn nan te ye pa bò isi. Ann antre nan va, nan moman la fò m di w, Zafèm k ap fè pale, k ap fè pale la de li la nan lakou Montréal Canada. E sware, fò m di nou, se bagay ke m te gentan pale deja, ke Alex Toby, se misye ki te gen kontwòl Zafèm nan lakou Montréal. E Alex Toby, misye ki te fè rankont avèk Dener e Reginald Cangé. Epòk lè Zafèm li menm, mesye yo t ap fè djaz sa. Mesye yo te pran vòl, y al rankontre Alex Toby nan lakou Montréal Canada. Anpil pawòl te pale. E te gen papye ki te siyen tou. Anpil kontra ki te fèt. Ekip Zafèm nan, mesye yo te debake. Lè m di ekip Zafèm nan, se Dener avèk Reginald Cangé. Mesye yo te debake Montréal. T al debloke on kòb nan men Alex Toby. Mesye yo te mande on afè de 25 000 dola. Alex Toby ki se on gran panpan li menm, li te bay 50 000 dola. 25 000 te bay Montréal e 25 000 te bay New Jersey. Ban m bwè dlo. Ban m bwè dlo paske mwen menm enfòmasyon m ap bay. Lè m di mesye se mwen ki gen va isi a, yo pa janm kwè. Mwen m di mesye yo, avan n bay enfòmasyon, rele m, fè m gade va pou nou, èske yo bon. M ap di nou mèt al pale. Paske nou toujou byen pale anvan. Nou toujou byen pale anvan. E fò m di w, lè kòb sa fin bay, Alex Toby, se misye li menm ki te gen pou l te fè Zafèm nan lakou Montréal, Canada. E Alex Toby ki te yon zanmi pou Romeo gade sa, ke m te toujou ap di, gen Alex Toby, gen Lionel L. Avan bal la, avan bal Alex Toby ki te fèt an mwa desanm, kwè se desanm misye te fè bal sa a nan Montréal, Canada. Fò m di w avan bal la, gen de enfòmasyon ke m te konnen, ke m te di nan yon emisyon ke m t ap fè. M te di Alex Toby, se premye bal e se dènye bal tou l ap fè avèk Zafèm nan lakou Montréal, Canada. E lè m te sa nan yon emisyon ke m t ap fè, m pa konnen kèk zanmi Alex Toby oswa li menm ki te rekòde sa m te di a, misye te voye l ban mwen. Èske m te di se dènye bal l ap fè paske Zafèm p ap ba l fè bal ankò. Bon, misye konnen, Alex Toby panse kòmsi m t ap voye moute, li te rekòde, voye ban mwen, m te di misye wi se vwa m, se mwen k pale a, mwen k di sa m di a. Bon, depi lè sa tou, li tou fè Romeo gade sa èlmi, e mwen menm tou, m tou pran pozisyon m tou. Paske, pou mesye yo, lè m pale, m pa konn sa m ap di, e se lè bagay la rive, je yo klè. Anben, apre bal la, bal Zafèm te fè pou, oswa Alex Toby te fè a, avèk Zafèm nan. Avan bal la, mesye yo fè konnen ke yo di Alex Toby, nan bal sa a, tire kòb ou a. Tire kòb ou a, epi rès kòb la li menm, n ap fè l fè de lo. Tankou misye ap tire kòb li a, nan rès sa k rete a, y ap fè l fè de lo. On lo pou Zafèm, on lo pou Alex Toby. Men sanble depi aprè bal la tou, ekip Zafèm nan pa janm tande Alex Toby. Menm on lo kòb la pa fè. Bon, si te gen kòb ki te fèt tou. Si te gen kòb ki te fèt. Mesye yo pa tande Alex Toby. Yo menm tou yo pa tcheke tou pou Alex Toby. Men Alex Toby, misye ki gen yon festival ki la fèt premye jiyè la k ap vin la. Se lè sa misye deside li menm pou l rele ekip Zafèm nan, pou l kontakte yo èske mesye yo ka nan festival l ap fè premye jiyè a. Bò kote Dener, misye pa janm pikòp, misye pa janm pikòp Alex Toby. Pou yon rezon ou pou yon lòt ke m pa konnen. Men se gade n gade jodi a, nou wè gon yon flyer Zafèm k ap sikile la nan lakou Montréal, Canada. Alex Toby fin wè flyer sa a, misye tou gon tèt fè mal. Paske misye te met nan tèt li se li sèlman ki te ka fè Zafèm nan lakou Montréal, Canada. Paske lè m te gentan pale misye depi lontan, di se dènye bal Zafèm la fè, se premye bal Zafèm la fè a, li pa t kwè m. Bon, sa e nan li menm. Mwen menm lè m di yon bagay isi a, m pa janm fòse moun kwè m. Paske sa m di a m konn sa l ye. Anben, pandan misye wè flyer, pandan Alex Toby wè flyer sa, sik misye moute l e misye gen yon ti frè l tou. Yon ti frè l ki rele Jachwa, hein. Anpil kout fil fèt nan moman n ap pale a la. Jachwa gentan rele de twa moun li konnen k nan bal la, ki gen pou l fèt la, ke l fè konnen mesye yo, l ap rive sou yo an granmoun. M kwè Jachwa rele patnè a tou wi. Ah, kòman misye rele ankò? Voye non misye, zanmi m wi, misye te nan radyo Galaxy, voye non l pou mwen, voye non l pou mwen, paske sanble misye nan ekip k ap fè Zafèm nan. Sanble misye nan ekip sa wi. Voye non misye mwen. Misye te avèk Zafèm Paris la lòt jou wi. Voye non misye pou mwen, voye non misye pou mwen. Misye te nan radyo Galaxy. M pa konn si l nan radyo a toujou. Ti frè Toby a rele misye. Voye non misye mwen. Misye te avèk Zafèm la Paris resamman la. Yo gentan rele to sa wi. Li gentan retire kò l lontan. Voye, BS, thank you, BS, thank you, thank you. M konnen nou pa kite m nan wout. Joshua rele BS. Li di BS! BS di mwen menm m pa konn anyen. Bagay, BS sanble BS nan ekip. Basement k ap fè bal, Basement k ap fè bal la, Basement, m kwè Basement nèg yo rele. Bò kote Basement, mesye yo fè konnen yo menm, paske gen presyon k ap fèt la, ke bal la p ap ka fèt Montréal. Basement fè konnen, ekip Basement an fè konnen, se tout lajounen tou Alex Toby li menm ap rele Klass pandan li konnen se yo ki gen Klass nan men yo. E sa ekip Basement nan di. Ban m jwe l pou nou. Ban m jwe. Ba on samdi, wi. Yo gentan rele, yo gentan rele, yo gentan rele BS. BS di li menm li pa konn anyen. Pa de moun non, tou yo fè m konnen ke ti frè Toby a rele la. Misye rele moun tout New Jersey. Moun tout New Jersey. Moun tout New Jersey. BS, papa, retire kò w nan sa w ye a, BS. E la, vou vin chèche Montréal, Canada, papa. BS, retire kò w paske ekip sa yo la lontan. BS sanble moute sou ekip yo, l pa konnen li vin jwe. BS pa gen krenpon pou ekip sou foutbòl sa yo, BS. Jan m di nou, mesye yo fè konnen se tout tan Alex Toby ap rele ekip Klass la, ke Basement, konnen se Basement ki fè Klass nan lakou, ke yo pa janm di anyen. E mesye Basement yo di yo menm, Alex Toby pa gen pou l rele yo. Alex Toby gen pou l rele Dener, pou l pale a Dener, men yo menm y ap fè bal la kanmenm. Dener li menm ki cho l frèt, depi maten tou Dener ap rele Alex Toby, Alex Toby pa janm pran telefòn Dener. Ban m al wè sa Alex Toby di li menm lè l pa pran telefòn Dener. Ban m al gade nan va, Romeo mete va nèt, mete va nèt paske Alex Toby misye fè ti pale. Alex Toby misye fè konnen ke depi mesye ap mennen 50 000 dola ba li, l ap pran apèl la. Paske 50 000 dola l deyò, e 50 000 dola sa tou k deyò a tou, sanble e gen lòt ti mannèv tou. Bagay yo anpil. Se sa misye fè konnen. pou l pran telefòn Dener, sèlsi misye yo di y ap mennen 50 000 dola la ba li. E bò kote Dener li menm, se la bagay la bèl la, bò kote Dener, Dener fè konnen ke 50 000 dola sa a, se pa t envesti ke Alex Toby te envesti l. Se yon kòb ke misye te fè kado. Se 50 000 dola. Mwen, bagay sa k touye m nèt wi. Dener fè konnen ke se pa t yon kòb ke misye te envesti nan djaz la, se yon kòb ke misye te bay, te fè djaz la kado pou djaz la te fèt. 50 000 dola, mesye! 50 000 dola, wi. Anben, jan m di nou la a, ekip Zafèm nan, fò mesye yo jere sa a. Paske bò kote la Maison Fontreau, ki se Alex Toby, avèk yon ti frè l ki rele Joshua, e Besmith, fò Dener jere sa rapid paske si se pa sa, ap gen dega k ap fèt. Bò kote ekip Alex Toby a fè konnen bal sa pa ka fèt Montréal, Canada. Mwen menm mwen di djaz yo sa. Se djaz yo ki mete sitirans sa nan lakou Montréal, Canada. Se nan visye djaz yo tou wi, fò m di nou sa. E nan visye djaz yo tou wi. Se nan visye anpil djaz. Sa son rans li ye menn. Pou gen djaz ou, son grenn moun ki ka fèl nan yon zòn. Se nan visye anpil djaz ou wè bagay sa ap repete Canada. E nan visye djaz yo. Ki bagay ou gen djaz ou si entèl pa mennen l, lòt moun pa ka fè l. Ou pa fè biznis. Ba la se biznis li ye. Pwomotè sa rele l, ou ba l dat la, l fè l, oke. Li fè kòb li oswa kòb li pèdi, sa se li menm. On lòt pwomotè ka rele fè l. Afè nou kenbe bagay yo, e se entèl ki pou rantre djaz la, se entèl ki pou fè l. Yo! This is bullshit, mesye. Fò sispann bagay sa. Ou vrèman enpòtan, hein. Paske se yon biznis nou genyen. Se yon biznis nou genyen. Samdi djaz la sot Monreyal pou yon pwomotè, lòt samdi yon lòt pwomotè ka rele l fè djaz la. Depi l gen kòb li. Se nou k gate pwomotè yo nan lakou Monreyal. E bagay sa, bagay sa ap gen lanmò ladann wi. E fò l rezoud anvan zafèm moute Monreyal. Si e pa entèl ki pou mennen djaz sa, li pap moute. Sa vin fè tout pwomotè len nan kont a lòt, len rayi lòt, len pè lòt. Se nou gate bis la, e djaz yo gate bis la Montréal wi. E pa lòt moun, se djaz yo gate l. Nan renmen kòb, nan renmen lajan. Yow, e nou gate l mesye. E nou gate l. Ni bò kote Klass, ni bò kote Nu Look, ni bò kote Disip. Ki lòt djaz ankò? Tout djaz yo nèt. Se yon grenn pwomotè ki ka antre yo. Si se pa pwomotè sa, yo pa ka antre. Se nou k met dezòd sa yo nan biznis la, nan lakou Monreyal, Kanada. E nou vle gate l tout kote nèt. Boston prèske konsa tou wi, Boston prèske konsa wi. Se grenn pwomotè ki pou fè l, ki pou antre l, si ou pa. Yow! Ou pa fè biznis brother. An, pap gen lanmò la depi bagay sa fèt la Kanada? Ap gen lanmò wi. E si w bay pou zafèm ranje la rapid wi. Pase pou Paul kap pale la fò ekip zafèm nan ranje sa rapid. Pase se djaz yo k met dezòd sa nan lakou Montréal. Si e pa entèl ki pou rantre djaz la li pap antre. Ki mèl ou? Pwomotè a fè l samdi lòt samdi yon lòt pwomotè rele l Canada se gaz kole wi. Se travay nap travay. Mwen, m te gentan di Alex Toby sa. Gen twòp moun Montréal ki t ap tcheke zafè m. E m p ap ba nou manti, gen lòt moun la ki te gentan tcheke zafè m. Nèg yo pè Alex Toby wi, yo di ey! Yo te gentan annafè avèk Alex Toby, yo pa ladann. Men se yo se nèg yo gen gwo grenn kòm, se grenn nèg yo gwo. Kanada sa pa piti non mesye, gad on rans. Men se nèg djaz yo k gate biznis la Kanada. Nan renmen kòb, nan renmen lajan, yo gate biznis la. E tout nèg yo pè Alex Toby. Tout moun konnen Alex Toby se yon moun fou, se yon aksyonè l ye. Paske lè m fè ti tchèk pa m, Alex Toby l ap gate ba l ap di w se li k gate li menm, li p ap pè pou l di w l ap voye wòch pou l di w non, l ap di w se li k gate, se li k bay gaz, se li k fè sesi, li k fè sela. E l gentan kontakte de twa moun tou. Li gentan kontakte de twa moun, e ekip Basement nan tou gentan kontakte de twa moun tou. Fò Zafèm jere sa bonè. Si se kòb la n ap remèt Alex Toby, paske misye fè konnen ke 50 000 dola tou, te gen 5 pousan enterè tou pou djaz la ba li tou chak tan l jwe. Ba yo anpil, ba yo anpil. Men Alex Toby tou, si w bezwen kòb w a bak, fò w libere djaz la pou l jwe Kanada tou. Menm lè l p ap jwe pou ou. Sa se klè. Sa se klè. Ok? Paske fò sa rezoud, mesye. E si l pa rezoud, papa, m p ap kite okenn moun Monreyal, Kanada deplase al nan sware Zafèm non, papa. Fò l rezoud, wi. E fò m konnen l rezoud, wi, mesye. Fò l rezoud. Bon, m pa konnen, mouchwa wouj, mouchwa wouj, mouchwa nwa k ap goumen, mouchwa ble. Men chak gen mouchwa, wi. Gen mouchwa wouj, gen mouchwa ble, gen mouchwa nwa. Mwen menm, m di sa, depi w wè bagay sa pa rezoud, m ap fè tout moun Monreyal ret lakay yo. Paske yo pa t manje pwa, yo p ap bay lapire la menm. E fò Dener jere sa rapid. E Alex Toby tou, Dener rele w pikòp telefòn nan. Sa k pou di se pa kòb la l ap pote ba ou tou. Paske misye te bay 50 000 dola avèk yon enterè 5 pousan tou lè djaz la ap jwe. Mwen m te gentan konnen, m te pale avèk Alex Toby, paske se tèlman gen pwomotè ki t ap rele ekip Zafèm nan ap fè tripotay sou Alex Toby. Lè m di sa nan radyo, Alex Toby misye panse kòmsi se Paul m t ap fè. M te di ke Zafèm p ap ba l bal ankò. Paske pa gon moun ki rele Zafèm pou yon dat pou yo bay bon nòt pou misye. M te di l sa. Lè m te di l sa, li èlmi m wi, èlmi m li ye. Èlmi m li ye. Mwen menm mesye, tout tan nou ka èlmi m li pi bon pou mwen. Paske lè n ap fè afè nou tou, nou p ap voye l ban mwen. Bon, Alex Toby voye anpil bagay ban mwen. Mwen, misye gon premye jiyè l voye l ban mwen, m pa okipe Alex Toby. Misye voye anpil flyer premye jiyè ban mwen, m pa okipe l. M pa byen fè pwomosyon tou. Paske tout tan nou èlmi li pi bon pou mwen, paske lè n ap fè pwogram, m jwenn mwens bagay pou m di. Paske si lè m pale nou pa kwè, kòmsi e manti m t ap fè, bagay m t ap voye moute. Bon, m pa t ko menm gen va non epòk sa a. Bon, koulye a, m pa t ko menm gen va epòk sa a. Enben, se konsa bagay la ye nan lakou Montréal Canada, paske anpil moun sou tansyon. Ekip Basement nan kanpe, l di wi, l ap fè bal la li menm. Depi Zafèm dakò, y ap fè l. Y ap fè l. Grenn nan mouda, y ap fè l. Yo fè konnen ke Alex Toby pa gen pou l rele yo. Paske lè Alex Toby ap rele ekip Klass la, l ap tcheke Klass, yo pa janm di anyen. Si Alex Toby gen pou l rele, l pral rele ekip Zafèm nan. Ale mele yo. Dener, ranje sa rapid, enpòtan. Ranje sa rapid, enpòtan paske si sa pa ranje mesye, Zafèm ki gen pou l fèt Montréal la ap gen anpil deblozay, ap gen anpil dezòd ladann. M tou ba nou n klè la. M tou ba nou n klè. Ap gen anpil dezòd, ap gen anpil deblozay ladann. E jan m di nou se djaz yo ki gate Montréal, Canada, djaz yo ki gate l Montréal. Afè depi se pwomotè sa k pou mennen djaz la. Ki bagay sa pwomotè sa k mennen djaz la? Pwomotè a fè on bal avèk djaz la, on lòt pwomotè ka rele djaz la fè on lòt bal avè l tou. E nou gate l mesye. E nou gate l. E fò n ranje l. Si se pa Bespet ki pou antre sa, si se pa Lionel L ki pou antre l, si se pa Will Pepe ki pou antre l, si se pa entèl ki pou antre l. Yow! Pito nèg yo fè djaz yo, yo fè djaz yo. Tout pwomotè Monreyal fè djaz non. Nou bezwen djaz nou jwe pou nou, fè djaz nou. Pou djaz la jwe pou kont nou sèlman. Ou konprann? Si se pa Lionel L ki rantre Nu Look, lòt moun pa ka fè Nu Look. Si se pa Bessy ki pou rantre Klass, lòt moun pa ka fè l. Sa se yon radòt, mesye. Si se pa Will Pepe ki rantre tèl djaz sa, lòt djaz pa ka rantre l. Nou wè se yon grimas li ye. Nou p ap fè biznis vre, mesye. Koulye a, pwomotè tchwe lòt la, e djaz ou k ap lakoz pwomotè tchwe lòt wi. E nou k ap lakoz. Nan dezòd nou. Pa ga fò gen djaz ou, se yon sèl pwomotè k ka mennen nan wa. Fò n retire bagay sa, mesye. Retire, retire rans sa, sa se yon sitirans li ye. Mwen lè m te di Alex Toby sa, li pa t kwè m. M te di Alex Toby se dènye bal w ap fè avèk sa. Yo p ap janm ba w bal ankò. Li te fache, li koupe bout bagay voye ban mwen, Romero gade sa, kòmsi mwen m konn sa m t ap pale a. E pa koulye a l wè l. Koulye a l wè l, li kanpe sou dezòd. E li gen rezon l wi. Paske 50 000 dola nan men djaz la. E m kwè l te dwe fè 5 dat back to back avèk Zafèm. Kanada. Li bay 50 000, li bay 50 000 dola, li bay 25 Montréal, li bay 25 New Jersey.